Menm nou menm ki jounalis, nou pa ka di tout sa k nan kè w, di tout sa k nan kè w, tout sa k nan kè w. Men sa k pase, men sa k pase. Talè, eskize m, men sa k pase. Yo, fò ti ba, Se menm leta amerikèn nan ki ba nou antre nan peyi yo. Yo ba w yon ti kat ki gen nimewo ladan l. Lè w anba pon an, kounya, anba pon te gen sa. Yo rele w pa nimewo. Lè w konnen ou bon, pa nimewo ou konnen ou bon, yo pran w, y al nan yo boule machin nan lavwa, se e yo ouvè pòt ba ou, se yo ki di w antre. Lè w antre anndan gadavi an, yo pa ba w manje. Yo fè w fè 3 jou san nou pa bwose. E menm fanm ansent, yo mete chenn nan pye yo, chenn nan senti yo, epi yo nan senti, yo rale yo. Mwen menm gen yon bagay sou rezo sosyo. Yo pran yon jèn gason, yo pran yon chwal, yo mare l nan chwal, ap rale l anba je tout moun. E laprès, tout moun wè l. Men m pa konn poukisa laprès ayisyèn pa janm pale de bagay sa yo. Sa ki fè nou mal la, yo pran Gwatemaltèk yo, yo pran chinwa yo, yo pa mete chenn nan senti yo. Yo pa fè yo anyen. Nou menm yo mete chenn nan senti nou, e menm anndan avyon yo bat nou anndan avyon. Lè w ap revandike yo pran fanm yo, fanm nou pa desann, nou wè jan yo te pran fanm yo, yo rale yo, yo mete yo atè. E ò nou menm kisa yo fè yo ak jenn gason yo, lè n ap fè bri, yo pran nou, yo desann nou, yo pran chenn nan, yo gade menm nan, yo sere m plis, yo plis sere m. Lè m ap di o o, yo pran chenn nan, krip! Lè m ap fè bagay, yo desann pye m nan, krip! Sa m pa fè? Sa vle di nou menm laprès, fò n ede moun yo. A bon menm, ou pa gen leta. A bon menm, si te gen leta, si te gen leta. Mwen menm madanm mwen se yon kolonbyèn. Poukisa yo mande pou yo depòte yo, gouvènman pa dakò. Men madanm mwen la, li toujou fèmen. E ò mwen menm, m pa konn si se leta ayisyen ki, m pa konn si se twò sousou, twò sousou. Depi blan di A, yo di B, epi depòtasyon, gen avyon k ap vin toujou. Men modèl depòtasyon sa, sa sa vle di pou nou menm? Lefètke nou di nou pa siyen. Diskriminasyon. Paske lòt mond la, se poukisa yo pa depòte yo? Poukisa se ayisyen sèlman y ap depòte? Diskriminasyon li ye. Madanm ou fèmen, èske y ap depòte l tou? Li pa ka depòte, kolonbyèn li ye, li pa p depòte l. Mwen menm kounye a m bezwen rive lakay mwen pou m ede l, pou m konnen, pou m ede frè m nan k ap resevwa l la, èske li jwenn apèl imigrasyon pou l konnen èske si l ap rantre ou non. Fò w eksplike nou de pakou a de soti pou rive Texas, kòman sa ye? Konbyen lajan ou te touche, ou te depanse pou fè pakou sa, pou fè wout sa? Bon, m te ka di prèske 7 a 8 milyon. Prèske 9 a 10 mil dola. Paske mwen ak madanm mwen, wi. Paske lè w ta pati la, lè w ta pati la, lè w ta pati la, fwontyè Gwatemala a Meksik, chak lè w avanse, imigrasyon kon w vin dèyè. Men dèyè sa pou w se kòb pou genyen pou w retounen ankò. E kay chè. W ap peye yon kay 3000 pèso, prèske 200 dola ameriken. San anyen, san anyen ladan l. Pou w avanse a imigrasyon kon w vin dèyè. Lè w esi pase a, lè w esi pase a, Ameriken kontan yo menm ka pran lòt bò a, yo kontan yo pran l, epi pi devan se yo ki ranmase l. Kisa ki te motive w kite Chili pou antre Etazini? La, chans lavi pi meyè. Kijan yo rele? Kijan yo rele? John Saez.